Lè m pral sot Miami oubyen lè m pral sot m pral Sendomeng, m pral Miami, m pran first class. First class la koute m 1400 dola. Nèg ki dèyè a peye 350 dola. Men pandansetan, lè m chita devan, yo ban m yon gwo kousen. Yo vin a de pla manje, yo parèt, yo di m ki manje w vle nan de sa yo. Apre sa, yo di m ki diven w vle. M ap fè tout bagay la, m ap bwè diven oubyen alkòl ke m vle an. Nèg dèyè a, yo ba l yon koka avèk yon crackers. E nan koka, yo separe l a nèg sou kote a. Yo vide pou yo vide pou lòt nèg la. Epi yo ba w yon ti crackers. On malere, ret dèyè, sa yo di w. Kounye a yon nèg di m, si avyon an tonbe, nou tout mouri, wi. Men si avyon an pa tonbe, m byen vwayaje. Se yon lòt deba. Avyon tonbe a, yon lòt deba. Se lojik sa m vin fè avè nou aswè a. Ou pa gen menm privilèj. Men non, m pa gen menm privilèj. Yon gran nèg ret yon gran nèg dans tous les pays du monde. Klè. Yon malere ret yon malere dans tous les pays. Yon klas mwayèn ret yon klas mwayèn. Egzanp, Edo Zeni. Nou te gen pou n te mouri.